Frè m, sè m byeneme, kòman pou m pa remèsye w pou atansyon ke w te bay a pawòl Bondye a pandan tout semèn nan. Benediksyon pou ou, lapè pou ou. Bondye te vle beni pèp li. E jiska jodi a, Bondye deside beni pèp li a. Bondye pa t janm vle pou pami pèp li an gen moun ki pòv. E si n li nan Detewonòm 15, vèsè 4, n ap konprann sa. Men sepandan, menm Detewonòm 15, vèsè 11, Matye 26, vèsè 11, montre nou ke lapovrete, li toujou egziste jodi a. Men antanke tèl, misyon Jezi kòm notre Sauveur, li genyen ladan li yon soulajman espirityèl, yon soulajman materyèl, pou tout moun k ap soufri sur le plan financier, oubyen sur le plan financier, selon Lik chapit 4 vèsè 18 ak 19. Lanmou avèk ede sila yo ki nan bezwen, se youn nan kòmandman Bondye pou moun k ap swiv Sovè a. Travay sosyal ann Izrayèl, m ap raple w sa, se te yon devwa kolektif ke l te ye, yon devwa endividyèl. Kòm nou wè li nan pratik ki pèmèt a latè pou repoze chak 7 ane, selon Egzòd 23, vèsè 10, 11. E dwa moun ki grangou yo, pou yo nouri nan jaden yon lòt moun, Detewonòm 23, vèsè 25. Enben, Lèzekriti, lapawòl de Dye, li ansèye nou pou ke nou kapab pwoaktif, frè m, sè m byeneme, pou ke nou kapab toujou prè pou n pratike lacharite, pou n ede sa k nan bezwen yo, tankou nou li nan Jòb 29, vèsè 12 a 16, Ezayi 58 tou, vèsè 6 a 8.